E si toutfwa ke m te ka rive, man, m te kapab kwè, m te kapab vin yon gwo bagay nan vi a, man, se sa ki t ap vrèman enpòtan. E ke tou konsa nou kapab vin yon gwo bagay nan vi nou, man. Ou konprann sa m di w? Se konsa nou kapab vin yon gwo bagay nan vi nou, man. Ou konprann? Fòk nou aprann etidye, epi konsa nou kapab vin pi yon gwo bagay, man. M pa al lekòl ankò, frè m. Wè, wè, poukisa w pa al lekòl la, man? Oh, oh! Bon, moun ki pa konn anyen, ki pa konn al an fè malanga, se yo k ap travay sou biwo. Sou biwo leta. Sa w di a pa manti non, papa. Yeah, man. Ebyen, man, kisa w konte fè la menm, papa? Monchè, m oblije rete konsa menm, paske etidye, travay, li toujou rete menm jan. Men konsa, monchè, sot travay, man, ou al lekòl, man, ou konprann? Ou al lekòl, ou jis fè yon bagay kapab tou richè demen, man. Ou konprann sa m di w la? Kapab ede w demen, man. Ou konprann? Nan tan lontan, man, m tande manman m te konn ap di konsa, e lè w gen 18 an, lè w fin lekòl ou a 18 an, w ap panse pou w al fè 4 an nan inivèsite. Ou konprann? Ou konprann? W ap achte kay ou a 26 an, man, epi men jounen jodi a, ou gen 35 an, man. Ou gen 35 an, wi. W achte 15 dola minit nan men Digicel, ou pa ka peye l. Kòman w panse lavi a ye la? Lavi a di, man. Sa, lavi a di, monchè. Si pafwa ke, man, si jounen jodi a la kapab 26 an, man, ou still la, pa etidye, man. Fòk ou etidye, man. Pa dekouraje. Ou konprann, paske ou ta renmen achte yon kay demen, ou ta renmen achte sa w byen achte a, men fò w al lekòl, man. Si w al lekòl. A 18 an. Yeah, a 18 an, man. Epi, a 18 an, fè 4 an inivèsite, epi konsa menm. Epi ou marye a 26 an. Yeah, men bon, men jounen jodi a la, ou dwe Digicel 15 goud. Epi ou bati 15 goud minit. Epi ou bati kay avèk 30 an. A 30 an. Men jounen jodi a la, ou gen 35 an, ou dwe Digicel 15 dola minit ou pa ka peye. Se yon bagay ki vrèman egzajere, man. Kote peyi sa prale menm? Nou pa konnen, man. Epi moun ki pa konn a nan fè malanga, ki ta sou gwo biwo, se bòs. Konprann? Senatè, depite. Senatè, depite. Konprann? Senatè, depite, yo gwo bòs. Konprann, lavi a rèd, man. Lavi a di, man. Men pa sispann, pa sispann, man. Toujou al lekòl, man. Paske lavi a pa konn ki kote lavi a fè kwen, man. Si w aprann yon bagay, l ava itil ou demen, man. Pa janm bliye sa, man. Pa toujou al lekòl, man, aprann yon bagay, man. Konprann la, man. Gon bagay m ta pral etidye la, wi, man. Konnen m gon bagay kote m prale la. Oblije, man, ou konn se. Yeah, man. Leve pye w, man. Ok, man. Fò al lekòl la, papa. Yeah. Fò al lekòl la, se lekòl la vrèman enpòtan, man. Si w pa al lekòl, l pa bon, man. Paske konnen bagay yo konsa, man. Ok. Pase byen.